Zanmi m, rete la, gade videyo sa jiska lafen pou w kapab konprann istwa sa. De jèn sa yo se de jèn ki renmen, men malerezman, relasyon an pral kraze. Ou ta renmen konn poukisa, pa vre? Rete la, ann swiv. De jèn sa yo gen 2 zan depi ke yo ansanm. Men malerezman, demwazèl la son mòn l ap moute avèk misye. Paske misye pa ba l atansyon, misye pa ba l tan ditou. Se telefòn li ki pi enpòtan pou li. Pandan yo chita ansanm, demwazèl la di misye, Bon, e pa depi m fin la m chita ansanm avè w, se nan telefòn ou sèlman w chita, ou pa janm ban mwen ti tan. Sa vle di telefòn nan pi enpòtan pou ou ke mwen? Sa k fè sa? Mwen vrèman pa renmen jan ke w ap viv ansanm avè m nan. Misye di, A, baby, m ap gade yon match la, ban m fin gade l aprè sa m a pale avè w. Demwazèl la di, An, w ap gad match? Sa vle di match la pi enpòtan ke mwen, pa vre? Ou rete nan telefòn ou, ou regle tout afè w pandan tout tan nou ansanm la, ou pa janm ban m yon ti tan ditou. Franchman, mwen santi m bouke ak relasyon sa. Misye di, Baby, m ap gad match la, ban m fin gad match la, ou menm ou toujou la pou mwen, match la e sèlman jodi an, n a pale aprè. An, demwazèl la di, an, se konsa? Bon, sa vle di, an, match ou pi enpòtan ke mwen, pa vre? Ah, franchman, mwen wè kiyès ou ye. Pandan 2 zan mwen avè w, ou pa janm ban m yon ti tan ditou. Ou gen pou w ap chèche m, ou p ap janm wè mwen. Misye menm ki ap gade sèn nan, k ap gade sa k ap pase, li prete atansyon avèk tout sa k ap fèt, tout sa moun yo ap di. Ap rive yon kote, kote moun yo ap diskite anpil, demwazèl la pran telefòn nan nan men misye. W ap wè misye rape telefòn nan nan men demwazèl la. Demwazèl la vrèman desi pou reyaksyon misye anvè li. Men malgre tou, li renmen misye, men se misye ki pa ba l atansyon. W ap wè patnè sa menm ki chita l ap gade tout sa k ap pase a, l ap fè ti babay, l ap salye demwazèl la paske li bezwen bon sou misye pou l pran demwazèl la nan men l. Demwazèl la tou, li vrèman ap gade lòt patnè a. Li wè l fè patnè a yon sin pou l al rankontre avè l lòt bò. Pandan ke li leve, nèg la fè kòmsi li demwazèl la pa bò kote l la. Demwazèl la ale, misye pa menm rann kont si demwazèl la deplase bò kote l. Li rete fokis sou telefòn li sèlman, gade, li pèdi nan telefòn nan. Li pa menm panse ak demwazèl la si l bò kote l la. Baw, misye sezi. Li bay demwazèl la bò kote l la. Li di, sa k pase la a? O o, w ap wè misye ap chèche tout kote pou l wè si l te ka wè demwazèl la. E, malerezman, demwazèl la gentan ale. Misye ap mache, l ap chèche, o o, l ap chèche tout kote. Li pa wè demwazèl la. Li pran telefòn li pou l rele. E e, telefòn pa sone. Demwazèl la fèmen telefòn nan. Tèt misye cho. E kounya a l ap wè enpòtans demwazèl la. Paske lè l te bò kote l la, l pa t janm ba l valè. Misye ap fè kòlè pou l wè si l te ka, ah, si l te ka wè demwazèl la. Demwazèl la menm ki gentan deplase pou l al rankontre avèk lòt jenòm nan. Li vrèman dezole paske pou fason misye ap trete l la, li vrèman pa renmen li. W ap wè l vin chita. Malerezman, malgre sa, li pa santi l byen paske l te renmen jenòm nan. Men malerezman, jenòm nan t ap maltrete li, li pa t ba l atansyon. Paske mesye tout fi bezwen atansyon. Medam yo merite plis ke sa mesye. Se pa bay fanm nan lajan sèlman. Men fi an bezwen tan, l bezwen lanmou, l bezwen atansyon nan men nou mesye. Se pa lajan sèlman pou n ap bay medam yo. Paske medam yo vrèman sansib nan sans sa. Sa se lòt jenòm ke demwazèl la t ap fè sin pou li te rankontre a. Aprè mesye ap avanse antanke yon bon jènjan pou li al pale avèk demwazèl la. Tout sa w, tout kote w pa ranpli devwa w, w ap jwenn yon lòt moun k ap fè l pou ou mesye. E sa k fè li enpòtan mesye pou n bay medam yo tan, pou n bay medam yo afeksyon, ba yo atansyon nou, paske yo merite plis ke sa. Aprè misye apwoche, pandan l ap apwoche, demwazèl la gentan ap souri, l ap fè ti souri avèk misye, y ap fè ti pale, kote l ap pale ak misye, l ap di misye vin chita kote m nan non. Demwazèl la gentan renmen misye e misye vrèman enterese de sa tou. Aprè misye vin chita bò kot demwazèl la, li di, M ap prezante mwen, mwen se Johnny. Mwen vrèman kontan paske m rankontre avèk la nan moman sa. Demwazèl la vrèman ap souri, li kontan paske li renmen sa. Li jwenn yon moun ki ba l atansyon. Li di, mwen kontan paske m rankontre avè w nan moman sa. Misye di, bon, mwen te wè w t ap pale avèk mennaj ou an, m pa konn sa k te genyen. M wè n t nan yon ti diskisyon, sa k pase menm? Demwazèl la souri paske li pa ta vle, li pa anvi di vrèman sa k pase a. Men malerezman, misye oblije, demwazèl la oblije di tout bagay. Demwazèl la di, misye di, sa k pase menm, di m non. Demwazèl la di, bon, sa, misye se mennaj mwen, men nou renmen lontan. Men li pa janm ban m tan, li pa janm ban m afeksyon ditou. Tout jounen se nan telefòn li sèlman l chita. Nou gen 2 zan ansanm, misye pa janm ban m yon ti tan pou l pale avèk mwen. Toutan se nan telefòn li chita. Li pa janm prete atansyon avèk mwen ditou. Bon, nan sans sa a, mwen santi m fatige, m santi m pa kapab ankò. M oblije bay misye vag, men se pa paske m pa renmen li. Men se sof ke m santi m pa ka viv nan relasyon sa a. Misye di, a, misye anraje, men. Yon bèl timoun tankou w, misye pa ta sipoze ap trete w konsa. Yo souvan di kote k gen chèn pa gen kou, kote k gen kou pa gen chèn. Mwen, mwen se yon moun konsa ke m bezwen. Demwazèl la di, bon, yo souvan di sa vrèman paske tout fi bezwen atansyon. Ou ka pa ba moun nan lajan toutan, men depi moun nan wè w la pou li, ou toujou ba l atansyon, toujou ba l afeksyon, sa plis vo plis ke lajan. Aprè misye menm ap mache, li kontinye ap mache, ap chèche fi a. Ha! Zanmi m, misye ap mache tout kote pou l wè si l te ka wè demwazèl la. Men malerezman, poko janm ka wè li. Rive yon kote, misye pral gade, rive yon kote, waw! Misye pantan, li wè demwazèl la. Demwazèl la kontinye ap pale, li pa prete atansyon a misye menm. Misye di, sa k pase la? Sa pa mennaj mwen an, sa w ap fè la? Misye avanse. Lè l ap apwoche, l ap di, hey, sa k gen la? Sa k ap fèt la? Sa w ap fè la? Hein? Sa w ap fè a nèg sa la? Demwazèl la di, hey, sa k gen la? Sa k gen la? Wap wè, lòt jenòm nan, pandan l leve pou l ale, demwazèl la di l, chita, chita la, chita la. Demwazèl la vrèman gentan renmen patnè a. Misye di, sa k pase la? Sa k ap fèt la? Hein? Misye pran men demwazèl la pou y ale. Li di, ann al lakay, ann al lakay. Demwazèl la di, sa k genyen, sa k genyen? Hein? Lè m t ap pale avè w la, se pa telefòn ou ki te enpòtan pou ou, men jwenn yon lòt moun ki ban m tan l. Ou vin deranje m la. Se telefòn ou ki te enpòtan pou ou, mèt ale a telefòn ou, m pa bezwen ankò. Misye pran telefòn nan pou l jwe demwazèl la. Si telefòn nan ki pwoblèm nan, ou mèt pran telefòn nan. Demwazèl di, m pa bezwen telefòn nan, m pa bezwen ankò, ou mèt ale, m pa bezwen nan vi m ankò. Misye rale men demwazèl la, li di, ey, sa k pase la? Kote w pral la? Ey, misye pran, met ajenou nan pye demwazèl la, l ap di, baby, tanpri, padone m, mwen p ap fè sa ankò. Demwazèl la di, konsa w toujou di m wi. Demwazèl la ale. E misye rete atè a, vrèman dezole paske li rann kont ke l te nan erè. Lè demwazèl la te bezwen atansyon, li pa t janm ba l atansyon. Men demwazèl la vin ale, pèdi demwazèl la. Aprè demwazèl la, kounye a li ozanj, li vrèman santi l byen ansanm ak misye, li santi l kontan avèk misye. Zanmi m, bay moun ki nan vi w la enpòtans tande, pou w pa regrèt demen.